Ekspresyon nouvo, e repete apre m silvouplè. De tan, twa mouvman. De tan, twa mouvman. Rapid, rapid. Rapid, rapid. Tap, tap. Tap, tap. Plop, plop. Plop, plop. Tousuit. Tousuit. Vit, vit. Vit, vit. Kapen an, paj 149. Sa yo se de ekspresyon idyomatik ke Ayisyen itilize anpil. Pa egzanp, Ayisyen an di w, a de tan twa mouvman, en un ratico, en un tiempito, pronto, de pronto, él se hizo rico. De tan twa mouvman, li vini rich. De tan twa mouvman, li vini rich. Se konsa pou nou di li e pou nou aprann li. De tan twa mouvman. An nou repete, silvouplè. Men vit. De tan twa mouvman. De tan twa mouvman. De tan twa mouvman. Trè byen. Donk, si nou ta vle gen tradiksyon literal la, se t ap do tiempo, tres movimientos. Do por tres. Yes. Do por tres. No do por uno o do por tres. Exacto. Donk, tout sa yo se menm bagay. Si w pa vle di de tan twa mouvman, ou kapab di rapid rapid. Ah, tap tap. Plop plop. Fè sa rapid rapid. Haga eso tousuit. Rápido. Tousuit, wi. Rapid rapid, li vin rich, wi. Mèsi. Mentnan, nou pral repete ekspresyon sa yo, men fò nou repete yo avèk ton an, con el tono. Vamos. Anmwe! Anmwe! Pote m sekou! Pote m sekou! Wè, auxilio, auxilio! Pote m sekou! Pote m sekou! Anmwe! Anmwe! Asi. Doktè Terrero, wi. Socorro. Socorro. Doktè a abitye avèk sa paske lè fanm yo ap akouche, parir, lè fanm yo ap akouche nan klinik doktè a, fanm ayisyen yo di anmwe. Ou pa janm wè sa? Ou poko wè Ayisyen k ap akouche? Akouche, parir. Ou pa wè Ayisyen ki akouche? Ou wè deja? Èske ou wè deja fanm? Li pa di anmwe. Kisa li di? Manman mwen! Papa mwen! Kisa? Manman mwen, woy, manman mwen! Hace el sonido con la boca, pero no. Ah, antouka, genyen ki di anmwe! Manman mwen! Pote m sekou! Woy! Asi, woy! Woy! Manman mwen! Pote m sekou! Konsa. Ann ale, bab pou bab. Wè, barba por barba, frente a frente. Bab, bab es barba, barba cara a cara. Bab pou bab, repete, bab pou bab. Bab pou bab. Li rankontre Christophe bab pou bab. Bab pou bab. Él se encontró con Christophe o con Cristóbal frente a frente, bab pou bab. Face to face, bab pou bab. Fas a fas. Ayisyen toujou di, yes, yeah, cara a cara, face to face. Ayisyen toujou di, mwen vle pale ak ou fas a fas. Repete, mwen vle pale avè w fas pou fas. Ou kapab di fas pou fas ou fas a fas. Mwen vle pale avè w fas pou fas. Sa yo se kèk ekspresyon ke nou kapab toujou itilize si nou vle. Pa egzanp, nou gen sa a, n ap sige, n ap sige pou pi devan. Repete, n ap sige pou pi devan. Konsa, n ap sige pou pi devan. N ap sige pou pi devan. En, Yaeli? Asi, n ap sige pou pi devan. N ap sige pou pi devan. Sa se klè. Poze w, ti papa. Poze w, ti papa. Que como hermanito, manso, tranquilo. Poze w, ti papa. Ah, e kon S. Mèsi, doktè. Yo pensé que era con Z. Mèsi. Mèsi, doktè Kapeyan. Poze w, ti papa. Kalme w, silvouplè. Kalme w, silvouplè. Cálmense, por favor. Mentnan, li pi bon pou di kalme w, silvouplè, ke ou di poze w, ti papa. Poze w, ti papa, se yon ti kras ti gele. Ti kras ti gele. Si ou di poze w, ti papa, ou pale konsa avèk ti gele, avèk vagabon, oubyen avèk zanmi w, moun ou konnen. Men si se yon moun enpòtan, se yon moun serye, ou pa ka di poze w ti papa, ou di li kalme w, silvouplè. Donk, an dotre tèm, mwen vle di ke poze w ti papa se un peu vulgaire, vilgè. Hein, Margarita, vilgè. E franse a di w vulgaire. Kreyòl la di w vilgè. Men ayisyen an, entèlektyèl la pral di w li vilgè, li vilgè. Li vilgè, men se vilgè. Mèsi. Sa a trè enpòtan, ekspresyon sa a. Ou gen kesyon? Di ke se di an franse, se pou katye, Wi, para barrio. Poze w ti papa, e para e barriar. Mi kala'w. Chak fwa ke nou panse avèk ekspresyon oubyen avèk mo mi kala'w, fòk nou wè anpil, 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 anpil ti bagay, anpil ti pwen, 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 anpil, multitud, yon miltitid. Chak fwa ou wè anpil bagay, ou di mi kala'w. Cada vez que está diciendo mi kala'w, piensa en una multitud de cosita, mucha, mucha, mucha cosita, como si fuera, hein, bolas, sapulillo, hein? Yeah. Donk, mi kala'w es por multitud, mucho, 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 mi kala'w. Pero no personas. Sino es hasta de cosas. Puedas, nenpòt, nenpòt. Pa egzanp, foumi, wè, mi kala'w, di anpil, anpil. Mi kala'w. Bon, mwen fèmen sa pou li kapab pa dechaje. Lo apago para que no se descargue. Ya lo apagué. Pa egzanp, gen yon ekspresyon ke anpil moun renmen di, pa egzanp, mwen renmen di, nan Sendomeng, fanm, non, bèl fanm fè mi kala'w. Ekri pou mwen, silvouplè. Nan Sendomeng, ou kapab efase, atan. Nan Sendomeng, bèl fanm fè mi kala'w. E vrè tradiksyon an dominiken, mi kala'w, se fè mi kala'w, ekspresyon an se fè mi kala'w. Se, kòm nou di an dominiken, por pila. Nan Sendomeng, bèl fanm fè mi kala'w. Nan Sendomeng, bèl fanm, fanm, con A, yes, suena la A. Fanm fè mi kala'w. Kòman w tradui sa, Yaeli? Hein? En Santo Domingo hay muchas mujeres bonitas. Paul? Eres bonita por pila. Por pila. Très bien. Nan Sendomeng, una G al final, bèl fanm fè mi kala'w. Très bien. Wi, pa gen pwoblèm, Kapeyan. Se yon, hein? Ah, nan Sendomeng, bèl fanm fè mi kala'w. Ole. Nou kapab di tou, lajan fè mi kala'w. Ah, mwen te ale nan yon fèt, una fiesta. Ah, bèl moun fè mi kala'w. Había por pila. Nou di fè mi kala'w. Mwen te bay li konsa ane dènyè. Fè mi kala'w. Ok. Si, nou tiene la fè mi kala'w. Byen, mèsi. Bon, katafal. Lè n ap itilize katafal, n ap itilize li avèk yon non. Pa egzanp, Katafal manje. Anpil manje. Katafal pyebwa. Anpil pyebwa. Muchos árboles. Donk, katafal se menm bagay. Pila, por pila, muchos, multitud, por multitud. Sa se Bill Gates. Hein? Sa se Bill Gates. Bill Gates. Bill Gates. Mwen pa konprann. Si es vulgar. Hein? Si es vulgar. Ah, vilgè, vilgè. Ok. Trè byen. Katafal, non, li pa vilgè, men sèlman se de mo, se de mo, son algunas palabras, se de mo ki un peu barrial. Dakò? Se si w ap fè pwezi, poema, si w ap fè powèm, si w ap pale, ou vle pale yon bon kreyòl, ou vle atire atansyon moun, donk ou di katafal. A, mwen gen anpil lajan. Mwen gen katafal lajan. Men w ap toujou oubyen w ap sitou tande tèm sa yo, esos términos, nan pwezi, en poema, poesía, nan tèks literè, en textos literarios, literè. Men se bon pou konnen paske nou rive nan nivo 4, fò nou konnen kèk anpil bèl ekspresyon ke Ayisyen itilize e ke nou menm tou nou kapab itilize yo, li bon pou nou. Si ou itilize yo, Ayisyen wè ke ou pale bon kreyòl. Mwen gen yon katafal lanmou pou ou. Donk katafal se plis powetik ke literè. Bon. Papa kay, trè enpòtan. Bon, kisa mwen di papa? Alò, lè mwen di kay, kay se yon egzanp, men l kapab tou papa machin. Tèm papa a, se pou refere a yon bagay ki gwo, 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 gwo. Menm jan tou, si se yon bagay ki feminen, mwen pral di manman. Pa egzanp, Yaeli se yon manman fanm. Manman fanm. Kòman ou di sa? Gen yon tèm yo di sa an espanyòl. Un mujerón. Una mujerón. Una mujerón o un mujerón? Un. Un mujerón. E pou gason, sa w ap di? Un? Un hombrerón. Un? Hombrote. Un? Hombrote. Un hombrote. Yon papa gason. Men li. Un mayote. Mayote. Men atansyon, lè nou di papa a oubyen manman an, li kapab vle di tou yon nèg ki entèlijan, yon nèg ki travay anpil, yon nèg ki serye, yon nèg tankou Kapeyang. A, Kapeyang se yon papa gason. Wè, si mwen fè sa, Kapeyang se yon papa gason. Mwen vle pale de gwosè. Men si m di, o, Kapeyang se yon papa gason, mwen vle pale de entèlijans. Papa gason. Ligia se yon manman fanm. Non. Ligia se yon manman fanm.